Gan pil neg nan diaspora, se toute, se toute asasen yoye an Haiti. Haiti pa fasil la sosyete. Si, jodi ala, samdou, lamdou, makel, serer an kote, pa gan yon ki fet pou frenen izo, misyo ap yon nan haisken kriminel ki pi denje ke Haiti poko jom konen debi egzistans peyizan. Paske koneksyon misyo ap, misyo kon sol ba li bezon apren la. Apren par le espanyol, apren par l'angle. Depi misyo ka parle lang sa yo, misyo ap yon nan mafya. ki pi gro mafya ki te jam existe, e ki ap forme kap fe pati don rezo internasyonal, kap kontinu e kras de peyi da iti. Sou, daye, pabli ye debi ki le mat denonse ba a isa, debi la misyo ap pren kontrol lan mer, aktyolman misyo plus wou le chaloupe ke l wou le machin, ni di, ey, goma le pandye sou peyi ya la, men peson pa atandem, si yo te atandem, misyo rapge tan fè tout aksyon fè la fitowa, non ? Paske avan ou ta lesta le chef gang sa yo Makes, Bogi, et cetera Mte denose tout deja ou Ha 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 Haiti difisil Pa en problem Haiti plus ke difisil An kite sa hein? An atondan gade nan ek sa ou sou ekran yo men Paske an pil la dan yo Se yo ki komplis Nan sa nap vive jodi an Haiti Se yo men Se yo an pil la dan yo nap gade sou ekran la Se komplis de malo sa nap andure jodi an Haiti Eh bien, écoutez, la société, j'en me dire, dit, vivre ensemble, c'est ton fab, c'est ton blague, et ceci, un blague de très mauvais goût. Et l'homme dit ça, yo, c'est pas pour question nègre, ça, yon. chef gang, ça, c'est pour population civile, là. Ce gang pile vivre dans une zone, yon, qui pas un moyen pour aller l'autre côté. Et d'ailleurs, je dis, région métropolitaine, là, saturée, saturé. Aller en côté, c'est aller qui côté. <laughs> T'as oui. allez en côté, mais c'est aller qui côté. D'adler gros musique les chanter. Malheureusement, il y a une restriction sur l'imparc à ouler là. D'adler poser question ça. Il dit qui côté pour n'aller encore. Parce que chaque côté nous fait nous lever courir. Eh bien écoutez. D'ailleurs, formons barricade les G9. Prétextant que tout nègre chef gagné réuni nègre saoudi d'après saoudie au pas un voleur pas de kidnapping. Même tape dénoncé yo parce que depuis ces côté, nègre exam illégal ne pas faire une confiance. N't'est toujours à dénoncer vagabonds ça. Jusqu'à ce que bon Dieu bâme bon raison sous eux, mal qu'un bé ou n'envole au magui, qu'a été toni. N'en déo c'est chef révolution. dit, attention, chef là. dit, n'est qu'il n'envole au magui, pas qu'à la révolution. Pas qu'un qu'un révolutionnaire ou à v'jouer n'envole au magui. Quand mes rajoutes à qu'un bé n'est qu'il n'envole au magui, qu'il n'envole au il n'y pas qu'à la révolution. Et puis, il tout fait mes bagailles Ça, je ne vais de lui encore. Mais, on continue dans G9. L'homme arrivé sous Bicentenaire, presque chaque jour, il a détourné un conteneur qui a sorti dans APN. Machan de tabac, a perdu plus Passé 17 containers, il a de dédouaner dans douane de Port-au-Prince. Et puis, je G9, il va en là. pas un problème. L'homme a faire qu'on y en question vivre ensemble. Mse ra jounalist mdi nou t'padje mkwa nan bagay sa ke mte denonse l'dan l'imedya. Mse gen nek ki ban mti frap pou dosye vivansam nan. Emen, bon die fèle -e klate nan bou l'fig yotou. Pandem ap denonse vivansam, nek yowal sapata so do. On ti ta apre, son, bo, zin pete, yotou ye Tyson, l'ot bo ala. Mdi bon, mdi la natyou kap frape, emen sa pi grav. Le yotou ye Tyson, Tyson, se te yon nan neg ki te toujou kampe avèk chen mechon. E se Tyson ki fe ke ti Gabriel pat envayi tout zon yo deja. Kel tete noy, tete ra, tout zon ipa re, tout zon nan net, rive jist nan zon drouya yo. Ebe le Tyson vin tombe. Kounia chen mechan vin perdi yon alye. E ki eski lage Tyson ate? Se ti Matias? Ti Matias ki esliye? Mamp G9? Ki eski Tyson? Mamp G9? <laughs> se ba ti koze la sosyete, ta de bie? Kounia! Kounia! Aïe, ah yeah, nouvelle cour, il s'est passé, Iska tombé. Et l'on dit Iska, c'est une homme important dans vivre ensemble, c'est une norme important dans Genève. Iska, bon ami pour le boucanet, bon ami Chris là, quand y a Iska tombé, nos conditions mon ne pa fin pas comprendre. Parce que, bah n'y pas de clé. Il y a qui dit, c'est pas de monsieur qui Boué, fin de il a joué domino, bagay sa yo, et puis, monsieur font katouche, là cartouche, cartouche là, il a le il y a tellement de gens qui m'ont dit, chance c'est Mais il y en a qui disent tout non, c'est, monsieur de prendre la là, et comme si il y a le droit, il c'est est, l'autre n'est qui ne était tiré, et monsieur prend, depuis vendredi, bagaille. Il y en a qui même dit, pendant monsieur a dormi, il a et puis il tirait, monsieur prend balle. Non, pas besoin qu'on est. Bon, quel de monsieur, le pat, monsieur, l'essentiel, il par là. qu'il y a ça que Il tombé, rapidement le remplacé. Coup de balle tiré, piret dans Cité Soleil, ça passé. Paske tout zon Iska tap komande yo Ti Gabriel ki pap jem pardonne Iska <laughs> Iska, qui parle j'aime pardonner Ti Gabriel, parce que t'as semblé, monsieur, t'es tué maman. Et pas T. qui a passé là, non? T'as semblé que Ti Gabriel t'es tué maman Iska, et puis il fait vidéo à bali. Et ça te fait mal, gros, et parlé vivre ensemble, mais Iska, Ti Gabriel pas j'aime dans vivre ensemble. Parce que maman Iska, c'est Ti Gabriel qui t'es tué. Et l'elfe, maman, Lui fait vidéo à Voye Bali, selon sa plusieurs amis la Ça vient faire qui ça, la société? Sa vin fe ke, sityasyon toujou ete komplike. Sa di, la pen an si te sole la, li pal ap jom posib. A koz ti Gabriel te touye maman Iska, e lelfin touye maman Iska, nou li fe videyo a, li voye ba Iska. Ki nou, Iska misye seman te souvil la ap touye ti Gabriel. Sa di, de neg sa ou pa jom nan la ap evre. Koun ya le Iska tombe, se yon delivrans pou ti Gabriel. Koun ya tout zon ti Gabriel pat ka pran, Iska tap komande. Misye profite pou l'envah yo, Koun ya sak pi grav nan bagay lan Chemechan ki se yon nan Aliye negyo Tande bien oui Koun ya chemechan ki se aliye negyo Le fe ke negyo te dako Yo elimine Tyson Ki se bon supporter chemechan Koun ya entre guilleme Chemechan paret en support Ak ti Gabriel Paske goun solda ki se bradouat iska On ser ten bilo loma prene ki ta tombe Se ta nek chen me chan ki lage misyo ate, nan tenwa. <coughs> Baga yo pa piti nan peyi, an. Men jan mwen di nou se ke se yon touye lot, nou dat di beni swa l'iternel, se pa sat problem nou. Men se lot ti male re ti male rez ki abite nan environman, environman yo. Dok se yo menm ki bae, ki, ki, ki gen kesote ya, paske eh, gen pil ti moun ki paka l'ekol, gen pil faman sent, gen pil gran moun kap tan debri bal, alos ke yo pa an Ukren, yo pa la Rusi, kout bal fe yo paka domi, Donk se yon situasyon de panik, m souwete ke moun yon tre vijilan, paske gen goun gwo gwo menas ki pandye, sou tèt moun nan plèn nan, sou tèt moun site soley, e syotou apre asasina, e monsye Sayo, Tyson, e pi Iska ki tombe nan kondisyon, ki moun ki pa fin to akle. E lor di Iska, m dou monsye Sayon nan eleman important ki forme G9 la. Depi la ti junior tombe, ndi, e, eh, jeneflap pran kou, parce ki eski la geni junior ten, se chale, ki eski chale, ti moun pou l'boukane, aloske, mem chale sa, misyo manke ten pou l'boukane pa l'otan la, se bon piye pou l'boukane tsovel. Nè gita pkou an de Tokyo a, son peyi difisil. Donk kale genou. Ok, an gite sa, politik la chou nan beyi a la. Plizye personalite yon an kon chita pali a karikom. Apre, Six jours, ils ont discuté entre yon, pas gang kèn qui fait. <laughs> Haïti difficile. Parce que, soi-disant opposition qui en face Ariel, yo, yo dit que réclamé réclamé démission au premier ministre. Allié Ariel yo don André Michel, et paramètre d'elle, et yon même yo, pas marché dans l'idée ça. Pas gang rien qui change dans position parce que yo dit qu'il faut qu'Ariel était là jusqu'à ce que une élection qui organise dans le pays. Donc, haïtiens, en général, Yo pa kompren yon konsep sa Ki se konsep de kompromis E de dialog Sa pa mache nan Nan, nan vokabuler haisyen Sa li pa egziste Logik neg sa yo Empil fwa, neg politik sa yo Bon lem gade André ki la Par exemple Kulturelman André, se sa Sa le di, e eh, eh, pi jodi yo oh, ouais, Misyon nan lot boa Neg sa yo Mak fabrikyo, logik yo C'est destruction. C'est rouer tes pieds pas ou mettre tes pieds pas. C'est ça. Et quand ça, fait politique en Haïti. Pas de compromis. Pas de dialogue. Pas de chita parler. Ça veut dire que la réalité la vie aujourd'hui, quel que soit ça, nous fait, en pile haïtien, presque tout même, ça fait que la loi, constitution, il pas respecter Et moi, on ne pas là si on est bien connecté. Je me suis dit, mais l'illogique était parce que respecter la loi... Republiken, le lwa republiken, set un kestyon d'edukasyon. Ni mi koman, mi jwi eksplike. Se, se vre, maske ki sa ki eksplike ouz Etasuni? On neg pa ka rive, non pa nou stop, e bil jis ale. Ge moun ki fel. Mel konel, eh, li prel avek risk, konsekans ke l kapeye pou za. Me la pi fasil pou bon moun ki vin nan peyi a fe sa, ke moun ki fet nan peyi a. O kon sa ki fe sa? Depi nan lekol, depi nan kinder ka ten, yo koman sa pren ti moun nan, le fe de sinyalizasyon, yo komanse apren ni prinsip de baz losko sou out lan, ki komporteman ko dwe genye? <laughs> yo di, lò ou on fe, on fe, on fe rouge, on lumia rouge, se kampe. Ouè, on pan ok, di stop, se kampe. Yo apren ni sa li bin al ekol tout piti, kom si l tout grand di avel, yo instruil ak sa. Paran la ka ili apren ni sa. Swop, ou gantin moun nan machin pour et pou apran limyè avèl ou kouri n'importe ki jan ou ap Doublé nan Etc. et cetera ou tête an tèt moun ou pas ap... Kampé pour stop ou, pou stap. ou ap mal éduqué ti moun nan ou ap bay ti moun très mauvaise éducation et qui a coûté le cher devant l'homme avec ti moun nan machine l'homme rive non non feu <coughs> je dis Papi, men lumi ap chanje wè, oui. men libra li l joun, men fòk anpè wè. Oui. Kom si yon tou gèt an komanse apren sa. Ti moun 6 an, 7 an wè. Oui. Ki gèt ap dò, men fè ap pral chanje an joun, ti ralanti. Men l wouj wè, pa dè di, stop, stop. Sa <laughs> m lè di ki sa la sosyete. Sa m lè di ke, respè la lwa son kestyon d'edukasyon liè. Ebe, eh an Haiti neg pa respèkte la lwa. Sou vlon neg, kom si gen tout problem avò a travèr lè moun, Tout problem ki genyen, se pale l kestyon la lwa. Eh a pren ni, se sa. Ebyen, m panse ke la, jodi an avyo mouman ki eksemen divisel. Ebyen, eh sa te fe, le partizan ou bien suporti Ariel Henry, na yodi an sol baga ki pou ou ete Ariel sou pouvoi, se eleksyon pou organizen. Se tan kou Ariel se ton elu. Ariel pa elu. Men bien syo fok de eleksyon. Men koman eleksyon pral organize ak Ariel an peyi ya? Koman ou nek nan l ouest la pral menen kampay si de soleil? Mwen di sa ye gen moun ki mal, komprenne me son verite. Kelke swa negwe kalmenen kampay nan zon sa yo, se swa li nan gang, ou bien li gen bon relasyon li devlope ak chef gang yo. Mwen kles ou sa, oui? Pagan ken sitwanyen yo net pezible, ki pa de konivans ak bandi, ki ka rentralmenen kampay si de soley. Pagan ken sitwanyen yo net kredib, ki pa de mesh ak bandi, ki kalmenen kampay vilaj de dieu. Negatif. Si li pa de, si li pa gen relasyon ak bandi yo, konen chef kampay li ya. Ou bien moun ki reprezentel nan zon nan li gen bon relasyon ak chef gang yo. Sa di indirektman yo liye. Men pa gen ken sidroyen yo net ki pa gen ken koneksyon avek bandi ki kalmen en kampay nan geto sa yo.